Komisè gouvènman Pòtoprens la, Jacques Lafontant, yo konvoke pou al reponn kesyon lajistis, pastè Armel Lafleur. Apre, medam mesye, yon videyo ki fè siksè nan entènèt la, kote nou t ap gade pastè Armel Lafleur, k ap moutre yon jèn dam, l ap moutre l, li pran l pou fè yon modèl pou kapab moutre fidèl yo kòman yo sipoze fè sèks. Ebyen, se sa ki koz, medam mesye, komisè a pa twouve sa, sa pa bon, ok? Si n ap pale bon lang kreyòl la, n ap di sa pa bon, li twouve sa pa bon. Epi se pa sèlman komisè a tou, anpil ayisyen revòlte, leve kanpe kont pastè Armel Lafleur nan sans li fè videyo sa a, nan sans li fè l la, nan sans li pale yo tou, medam mesye, ebyen demen mèkredi a la, ebyen komisè a li menm, li mande pou pastè Armel Lafleur pase nan tribinal la pou l al reponn kesyon lajistis, nan ki fason, nan ki sikonstans pou pastè Armel Lafleur ap fè yon seri de bagay konsa nan yon legliz, medam mesye. Ebyen, demen la, Armel Lafleur sipoze al reponn kesyon lajistis. Lòt enfòmasyon k ap domine aktyalite, medam mesye, ou sou chèn Radyo Pale Ayiti, Radyo Lavwadipèp, dosye kidnapin, dosye kidnapin, bandi avèk gwo zam moun pa rive idantifye kidnape madam Siari, madam Siari Philistin, daprè enfòmasyon nou jwenn, ebyen madam Siari se yon dyaspora, li te soti nan peyi Kanada, ebyen pou l te kapab al pase yon ti moman nan peyi Dayiti, konpatriyòt mwen, l t al pase fèt la, byen konte, mal kalkile, nèg yo mete lapat sou dam sa, yo rele fanmi an pou pote 500 mil dola a vini. Ebyen daprè enfòmasyon nou jwenn, dam sa se yon moun ki te gon, ki pa t jan, ki te gen pwoblèm, li pa t ka travay, kounye a la fanmi an li menm nan peyi Kanada, kesyon y ap poze tèt yo, ki kote yo pral jwenn 500 mil dola ameriken pou pote bay gang nan peyi Dayiti? Atansyon, ou menm ki nan dyaspora, m toujou di nou sa, peyi a pa bon, se pa kote pou nou mete pye nou, paske gang sa yo y ap kidnape nou, fè atansyon. Madam, mesye, se gwo koze nan peyi Dayiti avèk kesyon ensekirite ki pa sispann taye banda nan peyi Dayiti. Ane 2023 a, gang yo fè 2 gwo deklarasyon, yo di sa k te pase nan vèy la, li pa pral pase nan antèman. Sa vle di kisa? Ane 2023 a, yo prepare pou yo fè plis krim nan peyi Dayiti. Papa Bondye, pwoteje nou non. Madam, mesye, se gwo koze an Ayiti avèk kesyon kidnapin. Ou menm ki nan dyaspora, tande byen, m ap pale avèk nou. M toujou ap di nou sa. Dat m ap pale avèk nou, m di nou, peyi Dayiti danje anpil nan moman n ap pale la. M pa ba nou konsèy pou nou met pye nou an Ayiti. Konsèy, ok. Bon, konsèy. Men l pa obligasyon non. Si w gen lajan, w pare lajan w, lè yo kidnape w, ale. An Ayiti, kamarad, se pa sèlman gang nan ki pral kidnape w non. Gen moun nan antouraj ou la, konpatriyòt, ki konnen, ah, entèl desann, entèl desann, dyaspora l ye. Ebyen, l ap pase konsin avèk yon lòt fè al kidnape w. Yon kout dwèt ka fè yo kidnape w an Ayiti. Se pa sèlman di, ah, gang nan pa konn kote m ye, kote m prale a, pa gen gang. Ok. Men, e moun ki nan antouraj ou a, moun sa ka fè yo kidnape w, tande. Se sa yo pa renmen lè m di a, paske gen anpil moun ki pa renmen di lè m di sa, paske lè m di sa, m manyen biznis yo. Anpil moun ki nan peyi a ki pa dakò lè m ap di sa, paske m manyen biznis yo. M manyen pwen fèb yo. Paske se la yo fè kòb, avèk li yo fè kòb. Y ap fè yon kout dwèt sou ou. Atansyon! Madam, mesye, chèn Radyo Pale Ayiti, Radyo Lavwadipèp, nou pral tande gwo, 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 gwo pwen k ap domine aktyalite a pou jodi. Gwo nouvèl k ap domine aktyalite a pou jodi madi 3 janvye 2023. Komisè gouvènman Muscadin mete plizyè bandi anba kòd. Komisè a li menm, ah, komisè sa w ap fè la? Komisè Muscadin ap mete bandi anba kòd. Ki bagay anba kòd sa? Monchè, ou genlè pran nan presyon nèg yo wi. Ou genlè pran nan presyon. M ap gade Ti Wendy Phel ki t ap pale, ki t ap di yo, fòk ou pa touye bandi. Bagay sa, Muscadin pa nan bagay sa, Muscadin. Muscadin mete bal sou bandi yo, Muscadin. Kesyon anba kòd la, retire sa, ah, ou pran presyon. Wè, wè, mwen m pa pran presyon, Muscadin, ok? Muscadin touye bandi. Pa gen kesyon bandi anba kòd. Kèlkeswa bandi ou pran la, kamarad, voye l a lenfinitif, ok? Kèlkeswa bandi ou pran, Muscadin, voye l a lenfinitif, ba l yon ak de nesans pou l kite tè sa, pou l pa janm mete pye l sou tè sa, pou l ale nan lanfè, ok? Muscadin, touye bandi yo, voye y ale nan lanfè. Ane 2023 a, nou p ap pran presyon, nou pa t pè e nou p ap janm pè. Mete granmoun sou Muscadin pou touye bandi yo. Gwo pwen k ap domine aktyalite a, kisa l ye, Romanes? Yon gang yo di ki rele 257 dimanch premye janvye a nan Petyonvil, presizeman nan Mòn Lazar, Wildano Lester Esteven Alix, Durosier Kimberly, se kèk pami endividi sa yo, daprè yon kominike lapolis mete deyò. Lapolis nasyonal la ki te sou 2 pye militè l pandan fèt fen dane yo anonse yo poze lapat sou Senel Dorisca. ak frè Lizaj Doriska nan vil Senmak aprè yon tantativ kidnapin popilasyon te dejwe nan zòn Jan Deni sou yon machin ki t ap pran direksyon Sen Michèl. Yo mare tou Florista Rigenson alyas Izi nan Ti Rivyè Latibonit ak yon zam ilegal. Premye minis Ariel Henry selebre jou zansèt yo ayè lendi 2 janvye a kote l depoze yon bouke flè nan otèl Patri a nan memwa zansèt yo. Atravè jès sa, Ariel Henry di l envite tout fòs viv nasyon an nan ini yo menm jan ak zansèt yo ki te mete divizyon sou kote pou bay peyi a endepandans. Atravè inite sa tou, n ap voye yon mesaj bay limanite ki pwouve nou antre nan yon lòt è, pawòl Ariel Henry. Pou premye janvye a nan okazyon 219 vyèm endepandans peyi Dayiti, gouvènman te òganize gwo aktivite sou Channmas la. Chèf gouvènman te depoze bouke flè nan Mupanah. Atravè jès sa, Ariel Henry di l salye eksplwa zansèt yo ki te vèse san yo pou nasyon sa. Gouvènman te òganize aktivite sosyo-kiltirèl sou Channmas la, kote atis Renette Désir ak Tamara Suffren te pèfòme. Nan diskou sikonstans li, Ariel Henry te pwofite voye yon mesaj klè bay bandi yo ak sila k ap finanse yo pou anonse yo rèy yo pral fini. Premye minis Ariel Henry salye jefò lapolis ki malgre fèb mwayen ap batay chak jou pou trake gang yo. Ariel Henry raple l pa mande okipasyon ni fòs militè pou peyi a men se pito yon asistans nasyonal k ap vin ede fòs sekirite yo pou finalman bay popilasyon an yon souf. Chèf primati an te pwofite anonse l deja voye akò 21 desanm nan nan jounal Le Moniteur pou piblikasyon. Avan lontan, Wo Konsèy Tranzisyon ap enstale, daprè Ariel Henry ki fè konnen wè pa wè l ap gen chanpyona a. Chèf gouvènman an fè konnen li oblije avanse ak moun ki vle pandan l ap kite plas pou lòt aktè ki vle rejwenn yo. Sèl yon prezidan ki sòti nan eleksyon k ap gen chans okipe Palè Nasyonal, daprè Premye Minis Ariel Henry ki raple gouvènman ap vanse sou chimen eleksyon pou ane 2023. Nan sans sa, yo prevwa rann fonksyonèl Kou kasasyon an monte Konsèy elektoral pwovizwa ki pral gen pou pwodui dekrè elektoral lan. Alòske akò sila toujou ap fè pale pa rapò avèk sèten aktè ki kanpe an kwa kont lide sa. Se ka pou sektè demokratik pwòch Nenel Cassy ki voye jete byen lwen nan poubèl listwa akò sila. Selon ansyen depite Ulrick Saint-Cyr, se kèk zanmi PM nan ki te deja nan 11 septanm nan ki pran lidèchip dokiman sa. Ansyen palmantè a fè konnen peyi an bezwen yon akò ki pi laj, mete sou sa Ariel Henry pa gen okenn lejitimite pou angaje nasyon an. Pandan wikenn nan, komisè gouvènman Pòtoprens lan, Mèt Jacques Lafontant, te vizite plizyè gadavi komisarya nan zòn metwopolitèn Pòtoprens, kote li rive libere 8 prizonye nan komisarya Pòtoprens. Endividi sa yo te dèyè bout bawo pou deliminè, daprè chèf pakè Pòtoprens lan ki raple responsabilite lalwa ba li pou siveye fonksyonman sant detansyon yo. Jacques Lafontant fè konnen yo deja libere 89 moun nan batay k ap mennen kont fenomèn detansyon prevantiv pwolonje a. Bilan ane 2022 a nan sektè sante a trè negatif, daprè dirijan Federasyon Nasyonal Travayè Sante yo, Levy Milo Felix. Sendikalis la ki bay otorite sanitè yo 3 sou 10 pou ane 2022 a fè konnen dirijan MSPP yo reprezante yon malediksyon pou sektè sante a. Dirijan Federasyon Nasyonal Travayè Sante yo anonse mouvman pwotestasyon nan lopital piblik yo apati dezyèm lendi mwa janvye pou fòse responsab yo satisfè revandikasyon travayè sante yo. Pwen sa yo ak divès lòt pral fè esansyèl nan kad premye parèt jounal Mega Maten pou maten madi 3 janvye 2023 sila. Jan n te anonse l nan tit jounal lan, Lapolis Nasyonal Dayiti ki te mete pye l atè pandan wikenn fèt lan la, ki rive mennen divès operasyon e ki poze lapat sou divès prezime bandi. N ap kòmanse avèk enfòmasyon kote lapolis poze lapat sou 5 endividi ki ta fè pati gwoup gang 257, 257 k ap opere zòn Mòn Lazar nan Petyonvil. Lapolis poze lapat sou 5 endividi sa yo nan dat ki te dimanch premye janvye 2023 nan Petyonvil, presizeman Mòn Lazar, jan n sot di l lan. Ki non 5 endividi sa yo daprè otorite polisyè yo? Nou jwenn se Wildano Lester, Estiven Alix, Roméus Thierry Max Dany, Emmanuel Tilin, Durosier et Kimberly, se 5 endividi sa yo. Lapolis Nasyonal Dayiti li prezante men ansanm de ak moun sa yo kòm de moun ki fè pati yon rezo malfektè ki enplike nan divès kidnaping nan zòn Mòn Laza e nan Petyonvil la, daprè sa ki di bò kote otorite polisyè yo. Lapolis ki. ki fè konnen l te prezan e l te mete pye l atè pandan fèt fen dane yo. Nan okazyon sa e gen divès operasyon ki mennen e deja sa se youn ke n pataje ba ou, operasyon mennen nan zòn Mòn Lazar. N ap toujou rete nan sa ki wè avèk arestasyon, men fwa sa se nan depatman Nip peyi an nou prale avèk arestasyon sa e komisè gouvènman Miragwàn nan ki poze lapat sou 3 sòlda ti makak daprè enfòmasyon yo. Se Jean Wides Casimir, Rochelin Norvil, Walnick Saint-Fleur ki prezante kòm manm aktif gang Ti Makak ki arete samdi 31 desanm nan, se komisè gouvènman Miragwàn nan mèt Jean Ernest Muscadin. Prezime malfra sa yo te jwenn arestasyon yo nan Fondènèg, zòn Pemèl, nan moman yo ta pral yo t ap rann yo nan Jeremi. Komisè gouvènman Muscadin anonse kapti 3 endividi ki ta manm aktif band Ti Makak la k ap opere nan komin Petyonvil, pi presizeman Laboul 12. Jan nou di w lan, se Jean Wides Casimir ki soti, ki se moun Jeremi, Rochelin Norvil ki se moun Sen Lwi di Nò ak Walnick Saint Fleur ki se moun Jeremi. Kanta Jean Wildes, l ap viv Dèlma 31 nan zòn nan Sitwon, Rochelin ki ap viv Kriswa ak Walnick li menm li abite Bwa Mokèt nan nivo Petyonvil selon Mèt Muscadin. 3 endividi sa yo ki arete nan zòn Miragwàn, se Jean Ernest Muscadin ki arete yo. Toujou selon enfòmasyon yo, prezime bandi sa yo enplike nan divès aksyon kriminèl. Pou kounya yo an gadavi pou swit jidisyè yo. Lapolis Nasyonal Dayiti arete 3 bandi baz Gran Grif Savyen nan Latibonit ak yon bandi ki sòti nan baz Vitelòm nan Ba Latibonit. Men ki non endividi sa yo, nou jwenn se Senel Derisca ak frè l Lissage Derisca ki jwenn arestasyon yo nan vil Senmak aprè yon tantativ kidnaping popilasyon an te dejwe nan zòn Jan Deni sou yon machin ki t ap pran direksyon Sen Michèl. Florestal Rigenson alyas Izi jwenn arestasyon l nan Ti Rivyè Latibonit ak yon zam ilegal aprè sèvis ransèyman nan Senmak te fin idantifye bandi an kòm yon manm baz Gran Grif ki nan Sèvyen. Kerly Douce jwenn arestasyon l nan vil Senmak aprè sèvis ransèyman depatmantal Latibonit ki deplwaye nan vil sa te idantifye l kòm manm gang Vitelòm k ap pwofite ransone moun pandan pasaj li nan Ba Latibonit lan pou peryòd fèt fen dane yo. 4 endividi sa yo deja ap reponn kesyon SDPJ nan Senmak. Direksyon depatmantal polis la pwofite okazyon sa pou swete, alò pandan fen ane a, pou l te swete popilasyon Latibonit lan yon ane 2023 tèt ansanm, lapè, respè, vi ak byen moun, daprè sa ki di bò kote otorite e polisyè yo. N ap toujou, n ap pouswiv avèk enfòmasyon yo, gen Premye Minis Ariel Henry ki selebre jou zansèt yo ayè lendi 2 janvye a kote l depoze ayè lendi an, kote l depoze yon bouke flè nan otèl Patria nan memwa zansèt yo. Atravè jès sa, Ariel Henry di l envite tout fòs viv nasyon ini yo menm jan ak zansèt yo ki te mete divizyon sou kote pou bay peyi an endepandans. Atravè inite sa tou, n ap voye yon mesaj bay limanite ki pwouve nou antre nan yon lòt è ki se chanjman, rekonsilyasyon, inite, pataj ak viv ansanm ki te fòs ak fyète nou nan tan lontan, selon chèf gouvènman. Fòk nou di tout te gen parad militè ki te soti plas Mozole a rive bò Palè Nasyonal. Ariel Henry nan okazyon premye janvye 2023 ki make 219 lane peyi an, endepandans peyi an, la te pale sou zafè ensekirite ke n pral vini avèk Ariel Henry ki pale sou kesyon ensekirite. Premye janvye a ki kote ki se te premye janvye 2023, Premye minis Ariel Henry komemore samdi ki te premye janvye, dimanch ki te premye janvye a pou n di byen, premye janvye 2023, 219 lane endepandans peyi an, nan kad yon seremoni ki òganize sou Channmas lan kote l depoze yon bouke flè nan mi Pana. Atravè jès sa, Ariel Henry di l salye eksplwa zansèt yo ki te vèse san yo pou nasyon an. Ariel Henry te pwofite voye yon mesaj klè bay bandi yo ak sila yo k ap finanse yo pou anonse yo rèy yo pral fini. Chèf gouvèneman salye jefò lapolis ki malgre fèb mwayen ap batay chak jou pou trake gang yo. Chèf gouvèneman raple l pa mande okipasyon ni fòs militè pou peyi an, men se pito yon asistans nasyonal k ap vin ede fòs sekirite yo pou finalman bay pèp ayisyen an souf anba men nèg ame. Ann koute Ariel Henry chèf gouvèneman nan mikwo Jean Philippe Macéan. À cela, je veux dire. Radio Ivna TV, le média de l'heure, medya pa w la, medya moman, medya mond lan, poukwa pa. Pa bliye al swiv nou sou Facebook, sou Instagram, sou Twitter, sou YouTube. Ale, al swiv bèl travay Radio Ivna TV ap fè nan sektè pwotestan, poukwa pa nan tout mond lan, nou tout kote, partout et ailleurs. Pa bliye, ale sou paj Facebook la tande, al like travay nou fè yo, ale sou YouTube nou, al abòne ansanm avèk chanèl la pou w ka toujou jwenn bèl travay ke Radio Ivna TV ap fè atravè mond lan. Radio Ivna TV, le média de l'heure. Boum!